Bonswa, bonswa e yon gran salitasyon avèk chak grenn nan nou ki prezan avè m ankò la nan yon nouvo videyo sou tout platfòm nou yo kote nou menm nou pote boul cho pou ou, boul kraze bank, enben pou kapab al fè koze pou tiraj aswè a la li menm ki se vandredi 27 desanm 2024 lan kote nou menm nou toujou reyini nan lè sa pou nou pote pwobabilite nou yo pou nou pataje yo ansanm avè w pou ou menm kapab al fè koze pou tiraj aswè a la. Enben zanmi m, rete branche jiska lafen videyo la pou pa rate anyen mwen menm mwen pral di nan videyo sa. E pa bliye, meyè fason pou mwen santi e ke nou menm nou satisfè de travay sa, se lè nou abòne avèk tout platfòm mwen yo, YouTube, Facebook, TikTok, Nou gen lòt ankò aplikasyon ki se klapè. Lè w abòne epi ou kite yon like sou videyo a, ou kòmante l, ou di nou depi ki kote w ap swiv nou, epi ou pataje l bay yon zanmi w, yon fanmi, I mean se meyè fason nou menm w ap fè nou santi e ke ou satisfè de travay sa n ap fè nan Boul Cho 345 TV, kote nou toujou pran tan nou avèk tout, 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 tout trankilite nou pou nou pote boul cho pou ou, pou ou menm kapab al fè koze nan chak tiraj pandan jounen an. Enben, zanmi m, lè w abòne, si e sou YouTube, w ap wè ti klòch notifikasyon an ekri subscribe. Si telefòn ou an franse, w ap wè l ekri abòne. Peze ti klòch notifikasyon sa a, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, konsa YouTube li menm l ap notifye w de tout videyo n ap lage sou chanèl la. Si w sou Facebook, ou gen pou sèlman abòne, epi kite yon kòmantè, like videyo a, pataje l. TikTok, w ap abòne, kòmante videyo a, like li, mete videyo a nan favori, pou ka toujou enjoy videyo sa, lè ke ou menm w ap gen pou w al jwe pou tiraj ou pral jwe an. E pa bliye, meyè fason pou ou menm rive jwenn nou nan fanmi sa n ap konstwi an ki se Boul Cho 345 TV, kote nou pran le swen pou nou presize nan VIP an, nan ki tiraj pou wè ke fanatik nou yo plis peze, kote yo ka mize kòb yo, nan ki tiraj yo menm pou yo al pran chans yo. Se nan VIP an, nan nimewo sa w wè ki anlè ekran an ki se plis 1 809 994 06 97, enben se nan nimewo sa ou menm ou kapab ekri nou si tout fwa ou bezwen enfòmasyon de kòman VIP a li menm li fonksyone. Enben, pou tiraj aswè a la, nou gen 4 boul ki pwobab, 2 ladan yo pwobab pou Georgia e Florida, e nou gen 2 ladan yo ankò ki pwobab pou Florida epi New York. So, nou gen 5 maryaj e nou gen 3 loto. Pa bliye m toujou di, pwent loto pou tiraj maten yo, n ap toujou konsidere yo pou tiraj aswè a. Enben, nou ajoute, nou vin avèk 2 boul pè pou tiraj aswè a la. Ok. E, bon, san m pa pale anpil, e ban m rive prezante nou, enben, karaktè e ke mwen menm, mwen genyen prezan avè m sou tablo a la pou tiraj aswè a la, ki se vandredi 27 desanm 2024 lan. E m swete ou rete la, ok, rete la pou pa rate anyen mwen menm mwen pral di nan videyo sa. Nou gen premye boul nou la, ki se 10, se yon boul ki gen pwobabilite Georgia epi Florida. E nou gen 62 pwobabilite l Florida, New York. Nou gen 20, ou ka toujou peze l nan New York. Pou nou fini, nou gen 87, ou ka toujou peze l nan Florida ni New York. Nou gen 5 maryaj. Premye maryaj nou ki se 62 pa 34. Nou gen 510, nou gen 20 pa 71, nou gen 81, 84, sorry, pa 82. Pou nou fini, nou gen 20 pa 11. E pou loto, nou gen 0 20 e nou gen 420, nou gen 534 pwent loto yo. Nou konnen ki se toujou 1 4 pou tiraj maten an m te bay yo. E nou gen 2 boul pè pou nou fini, ki se 55 avèk 11. Enben, se 2 boul pè sa yo nou gen pou tiraj aswè a la. E, bon, Se la nou mete yon fen avèk pwobabilite nou genyen pou tiraj aswè a la ki se vandredi 27 desanm lan. Ok, donk al pran chans ou, al mize kòb ou zanmi m pou kapab fè pwofi pou tiraj aswè a la. Pa bliye m toujou di, meyè fason pou rive ankouraje nou e motive nou plis pou nou pote plis videyo pou ou sou tout platfòm nou yo, se lè ou menm ou abòne, epi ou kite yon like sou videyo a, ou kòmante l, epi ou pataje l, se meyè fason ou menm ou kapab rive fè nou konnen kòman ou satisfè de travay sa a. E pa bliye, si ou gen nan tèt ou pou rive jwenn nou nan VIP oubyen si ou bezwen enfòmasyon de VIP a, pa ezite kontakte nou nan nimewo sa ou wè ki anlè ekran an, ki se +1 809 0 994 06 97. E nou fè pwomosyon, nou fè pwomosyon pou biznis, kèlkeswa bagay ou gen w ap pwomote a, donk ou ka toujou kontakte nou, nou menm, pou nou jere sa ansanm. Enben, zanmi m, se la nou menm nou rive mete yon fen avèk videyo sa a pou tiraj aswè a la. E al pran chans ou, epi n ap kwaze pou yon lòt tiraj. Ret branche sou platfòm nan pou pa rate okenn videyo nou menm n ap lage sou chanèl la chak jou kote nou pran inisyativ. Se travay nou, se bay tout yon nasyon boul pou y al jwe. Tchaw, n ap kwaze demen si Dye ve.